Nou menm militan k ap milite sou plas Chandmas la, m wè nou amè kon fyèl avèk opozisyon an, sa k pase? Avèk nèg sektè demokratik espesyal Daril Baltazar, Ti pas kout kòm gang Daril Baltazar nan dan sektè demokratik, li di l ap tire nèg pou Channmas, menm jan yo te tire Ti Blan Tatou. Anben jodi a nou menm, anndan fòs militan radikal Channmas, nou redi ankò nou pa rekonèt sektè a atravè akò ke kote l al mande Ariel Henry djòb. Y al mande Ariel Henry BM pad finans, direksyon jeneral. Anben jodi a nou menm lè militan Channmas, se nou k fè batay la, se nou k soufri, se nou k arete, se nou k nan mawon. Jodi a kòm sektè a di konsa l ap ba nou bal, anben jodi a nou menm nou di n ap tann operasyon, kraze konferans, kraze kay yo, paske nèg sa yo pa respekte moun. Kòman w ta vle konprann anndan yon peyi, nèg yo fè tout tan sa, n ap manifeste, n ap fè tout sa ki anndan yon peyi, jodi a nèg yo pral negosye, yo pral negosye yo kite militan nan lari a. Pa bliye, gon ansanm militan ki mouri anndan peyi a. Pa bliye, gon pakèt militan y ap mete yo deyò nan kay. Pa bliye gon pakèt militan lekòl pral ouvè la, yo pa ka menm gen kòb pou yo peye lekòl pou pitit yo. Pandan nèg sa yo, se milyon y ap voye ba yo. Anben jodi a n di sektè demokratik la, nou menm militan Channmas, nou di atansyon, aranje yo, paske nou menm n alatak kounya, paske nèg sa yo, zanmi m, nèg sa yo pi mal ke Jovenel wi zanmi m. Nèg sa yo pi mal ke rejim phtk, lè sektè demokratik, nèg sa yo pi mal, yo gon Daril Baltazar, on sansi, yon vagabon k ap fè kòb, on nèg yo ta arete, misye se ansyen anbasadè, anbasadè misye te ye, yo ta arete misye nan vann viza, nan vòlè, nan kidnape moun. Jodi a, se li k antre nan opozisyon. Se li k konprann li ka fè menas pou l ba nou bal. Anben, jodi a, kòm nèg sektè yo di y ap tiye nou menm militan atè a, anben, jodi a, n ap tann yo. E n pral pote plent pou yo, pou n konnen èske se yo menm ki mèt lavi, apre lè yo fin touye nou, èske p ap gen lanmò ankò. Ti Blan Tatou, se nèg sa yo k tiye Ti Blan Tatou. Anben, jodi a, n di p ap gon dezyèm Ti Blan Tatou ankò. E jodi a, n di vle pa vle, nou menm Channmas, nou deside n chita, se poutèt sa n fè sa k rele fòs militan radikal Channmas pou nou kapab di jodi a, nou menm militan, nou al lekòl, nou nan metriz, nou nan doktora e n anndan inivèsite a tou. Anben, jodi a n di fòk nou ka nan negosyasyon yo tou. Sektè demokratik pa ka kanpe kòm bawon pou l bloke yon peyi. Jodi a nou di non! Sa p ap pase anndan peyi a. E n di non, paske nèg yo pran nou kòm kapòt, enben nou menm nou pral moutre yo se nou k fè batay lari a, nou pral atake yo nan venn. Ou di konsa ke y al negosye, men m panse lidè yo ay negosye pou nou menm ki militan. Pa gen bagay konsa zanmi m. Tout lidè k ta di w l al negosye pou militan di l manti. E si l di l negosye pou nou, di l vin Channmas, vin bwè avè nou. Depi si depi nèg la di li negosye pou nou, m vle l met pye l atè a la. Depi l di l negosye pou nou, m vle l met pye atè a la. Epi n moutre kiyès kisa k nou menm. Ki prensipal pwoblèm nou gen avèk opozisyon an? Prensipal pwoblèm nan, se paske se nou k fè batay la. Peyi a rive nan yon moman kote pou sa k genyen yon jès pou imilye w. Lè m di pou imilye w la, paske gen yon tranbleman de tè k pase, gen yon siklòn ki pase, jodi a n fin fè tout batay. Se pa batay nou ta batay kont Jovenel? Nou fin batay kont Jovenel kounye a nou menm. Jodi a n di fò peyi a gon stabilite politik e ekonomik. Lè m di stabilite ekonomik e politik, jodi a fòk ka gen sa k rele yon koperasyon, yon konsansis pou kapab bay yon prezidan, yon premye minis pou tout moun ka patisipe pou peyi a kapab gon souf. Ou di sektè al dèyè djòb, men kòman w wè, kòman w dekouvri negosyasyon yo? Yo te di non yo p ap chita avèk Ariel Henry. Jou madi sa a, li te 11 è. Sektè demokratik avèk yon pakèt ti jèn gason al chita avèk Ariel Henry. Yo fin pale fò. Tan y ap negosye Ariel, epi nan demen maten yo vin nan mikwo, yo vin pale anpil nan mikwo. Enben nou menm n ap redi l ankò nou menm sektè, nou menm jèn Channmas k ap batay, nou menm fòs radikal militan Channmas, nou di l sa p ap pase, sektè a pa ka tounen obstak pou le peyi. E n di l non, peyi a li sipoze gen sa k rele yon akò politik pou n kapab etire peyi a nan maras. Zanmi m, nèg yo di konsa yo kenbe 6 septanm pou lekòl ouvè. Menm ou menm ki jounalis, mwen k kòm militan, jodi a, pa gen pèsonn nèg ki konn kijan yo pral voye pitit yo lekòl. E pa bliye gen yon ansanm militan k mouri atè a la. Lè w pran Gwo Chay, ou pran Ronald, ou pran Ti Blan Tatou, ou pran Fredo, pakèt nèg sa yo mouri. Jodi a kote yo, Vladimir Fede, yon pakèt nèg, yo tonbe. Anèl Belizè nan prizon la jodi a. Se pou batay la yo tonbe? Men se nan batay la yo tonbe wi. Tout nèg m ap di yo Ti Blan Tatou se sektè demokratik la k manje l wi. Ki voye ba l bal wi. Non men oh. Men non, atansyon, atansyon. Li t ap batay nan sektè demokratik la, ou di li voye manje l, m pa ka konprann. Paske depi je w kale, se poutèt sa m di mwen, m pa gen pwoblèm pou m mouri. Paske m konn nèg sektè demokratik sa kiyès yo ye. Se nèg sa yo k manje Ti Blan Tatou zanmi m. Sa m di w an m fini. Se nèg yo k manje Ti Blan Tatou. Ni Badou. Nèg yo se yo k manje Badou. Pakèt nèg, se yo nèg sa k manje Badou. Pou yo ka fè kapital politik. E ou menm ou pa pè? Non m pa pè paske pou kisa m te, m la, m ofri lavi m olokoz deja. Paske nou nan batay, lè w ap fè yon batay politik, jodi a, nèg pa ka konprann pou yo pran militan pou bourik chaje, yo pran militan pou enbesil. Anben jodi a n di non, sa p ap pase. E n di l p ap pase a nan tout sans. Nèg sektè demokrasi sa yo vagabon yo ye. Men lè yo manje pwòp militan yo konsa, kisa w panse? Pou yo lage l sou lòt moun k ap fè politik? Li bezwen fè kapital politik pou lage l sou rejim phtk. Se phtk k tiye l. Manti. Nèg sektè demokratik yo manje Ti Blan Tatou, yo manje Badou, se pou yo ka fè kapital politik yo. Anben jodi a n di non nou menm militan Channmas. Nou menm fòs radikal militan Channmas, nou di nan oke, sa p ap pase e n p ap gon twazyèm militan k ap mouri nan menm sikonstans lan. Deklarasyon sa w kanpe dèyè l? M kanpe dèyè l. Kòm Daril Baltaza avèk ti avèk Reginald Ti Paskout di yo pral vin ba nou bal Channmas, n ap danse bal la. E n di n ap danse bal la, e atansyon wi, lè m di n ap danse bal la, jan w vle danse l la n ap danse l. Nèg sa yo kiyès yo ye lan sektè a? Reginald se yon tchoul sektè a. E Daril se youn nan nèg ki responsab finans pou sektè a. Ti Paskout la se yon mèsenè pou sektè a. Lè m di mèsenè, se yon nèg k ap bay nèg bal nan tèt, k ap tiye moun. Nèg sa yo, se yo ki te bay Oden wi. Se yo ki te voye Oden, yo te voye nenpòt 100 moun nan sa k rele wikenn pas chak vandredi. Moun sa yo gen nenpòt 20 moun, 20 mil goud, 25, 30 mil goud, 50 mil goud nan men Oden chak vandredi. Jodi a nou tou menm nou militan, nou di sa p ap pase ankò. Fò le peyi, fò peyi a debloke. Sektè a pa ka tounen sa k rele yon obstak pou le peyi. Men èske w panse gran lidè ki nan sektè demokratik la dakò avèk sa k ap pase a? Si yo pa t dakò, yo ta dakò nan konsensis la la. Nan konsensis la, yo ta dakò siyen pou retire peyi a nan kriz la la. Yo pa dakò l, yo pa siyen l. Enben, jodi a n di non. Nou menm nou p ap pran l nan men nèg yo. E n di n p ap pran l nan tout sans. Kòm Ti Paskout, mèsenè Daril, di ke y ap vin ba nou menm militan Channmas bal, n ap aranje nou, n ap danse bal la jan yo vle a. M wè w fokis sou Ti Paskout, kiyès li ye? Paske se yon nèg ki vin konn abitye tiye militan pou Daril Baltaza. E n di sa p ap pase ankò. Kiyès ki Daril Baltaza? Daril Baltaza se yon, se responsab finans anndan sektè demokratik. E n di jodi a, e yon konsil, misye te, yo te arete misye wi. Misye t ap vann viza, yo te arete misye. Al mennen enfòmasyon an. E jodi a n di nèg yo, yo p ap ka fè sa y ap bezwen fè a. E jodi a, o péril de ma vie nou. E n kanpe dèyè l. E n di n pa pè lanmò a. Mackenson Deprime, yon dirijan anndan Challenger Popilè, yon dirijan anndan sa k rele Fòs Militan Radikal Channmas. Sa vle di ou wè batay ou a pase an ven? Li pa ka pase an ven paske nèg sa yo pa ka negosye sou tèt mwen ankò. E m di, nou di Ariel Henry, pran responsablite paske menm si n ap di nou pa rekonèt li gen yon akò nan men l, li pa respekte akò a. Nèg sa yo pa ka pran yon pòs nan men Ariel la. E nou menm toutan n pa chita. Ou pa konn si yo pa gentan pran l. Bon, nou pral mache pran yo. Epi m vle yo fè konferans de près pou n moutre kiyès nou menm ki militan. Mèsi. Mèsi.